Byen Yves, salut bonswa, nou tounen ankò, se Maestro Josner. Nou vin prezante w rès videyo a kote ke nou t ap pale de gam kromatik la. Atravè gam kromatik la e gam dyatonik lan, ke nou pral kapab konn tout nòt ki sou tab damoni gita ke nou mete la. E pa bliye abòne avèk chanèl la, epi like, pataje, epi pou aprann mizik avèk Maestro Josner gratis, e ou pap bezwen sòti lakay ou pou aprann mizik. Ok. Pa bliye ke nan tab damoni sa m reprezante la, li gen, li reprezante ni pou bas, ni pou gita. Difè ke l reprezante ni pou bas, ni pou gita, nou pral di non kòd gita sa yo. Non kòd gita sa yo, e ban m eseye m efase sa poutèt pou nou kapab konprann pi byen. Nòt sa te deja la. Non kòd gita sa yo, se lè se non kòd gita ki plase la. Sa se silè de tèt ki sou tab damoni gita ki separe, ki separe nan tèt gita. Ebyen, lòske kòd la plase sou li, ebyen li vin fè ke lè m jwe nòt sa a vid, li vin bay non kòd la. Ebyen, lè m jwe mi a vid, li bay mi. Lè m jwe si a vid, li bay si. Lè m jwe sòl a vid, li bay sòl. Men, anvan ke pou l bay mi, pou l bay sòl la, fòk mwen akòde gita a, oubyen fòk mwen mete gita a an dyapazon. Fòk mwen mete tout nòt yo nan mizik yo dwe ye a, tout kòd yo fò m akòde yo byen, e pou l kapab ban m mi sa a m ap di la. M gen dwa pa akòde gita a byen, lè m sone kòd sa a, li pa ban m mi an. Men jeneralman, kòd la, li rele mi. Li rele mi. Kòd la rele mi, fòk mwen akòde l pou l ban m son mi an lòske li sou gita. Ok. Nou pral montre w kisa k rele 4 kòd bas la. 4 kòd bas la ki se bas klasik. Nou p ap pale de lòt bas 5 kòd, 6 kòd, e gen lòt bas ankò ki gen plis ke sa. Ebyen, n ap pale w de bas klasik ki genyen 4 kòd ki se sòl, re, la, mi. Epi 6 kòd gita ki reprezante pa mi, si, sòl, re, la, mi. Nou kòmanse de la goch vè la dwat. Nou di mi, si, sòl, re, la, mi. Epi pou bas 4 kòd la ki se bas klasik la, nou di sòl, re, la, mi. Ebyen men nou ranplase yo la. Gita se mi, si, sòl, re, la, mi, bas, sòl, re, la, mi. Ok. Kounye a nou pral konnen ki pozisyon chak nòt kazye sa yo, yo gen yon nòt ki ladan yo. Nou pral bezwen konnen ki jan m kapab konprann nòt yo. Pou m kapab plase nòt sa yo, nou prale nan gam sa ki rele gam kwomatik ke n te ba ou nan premye videyo a, ki genyen 12 edemi ton ladan, se do, do dyèz, re, re dyèz, mi, fa, fa dyèz, sòl, sòl dyèz, la, la dyèz, si, epi do ki pral repete ankò. Se kòmsi si m t ap rekontinye ankò, mwen t ap tonbe nan yon lòt oktav. La, mwen senpleman reprezante yon oktav ki gen 12 nòt ladan. 12 endemiton. Ebyen, si m ta ranplase yon lòt oktav ankò, m t ap kontinye do, do dyèz, re, re dyèz. Sa depan de oktav mwen vle reprezante a. Se sa fè nan ka m ap prezante plizyè oktav, m t ap kontinye. Men difè ke nou bezwen konnen premye oktav la, nou rete avèk premye oktav. Ok. Pou n ranplase nòt yo, nou prale. Aprè mi, ki nòt m ta sipoze jwenn? A, m pa konn ki nòt non m pral jwenn la. Ebyen, difè ke mwen te gentan ba ou gam kwomatik la, ou pral nan gam kwomatik la, ou pral di aprè mi, m ap jwenn fa. Aprè fa, m ap jwenn fa dyèz. Aprè fa dyèz, m ap jwenn sòl. Aprè sòl, m ap jwenn sòl dyèz. Aprè sòl dyèz, m ap jwenn la. Aprè la, m ap jwenn la dyèz. Aprè la dyèz, m ap jwenn si. Aprè si, m ap jwenn do. Aprè si, m ap jwenn do, ki ranplase pa lèt C. E aprè do, pase la, m pa kontinye ak, si m t ap kontinye nan oktav la, m t ap tou jwenn rès nòt yo la. Difè ke m bezwen fin konn tout nòt mwen yo, m tounen anlè a. M di aprè do, m ap jwenn do dyèz. Aprè do, m ap jwenn do dyèz. Aprè do dyèz, m ap jwenn re. Aprè re, ebyen, tanke tab damoni m nan gen plis kazye sou li, m t ap kontinye desann, m t ap konn tout nòt yo. Ebyen, atravè egzanp sa ke m fè ba ou a, ou pral kapab ranpli tout rès nòt yo pou kont ou. Ok? Atravè egzanp sa, ou pral kapab ranpli tout rès nòt ki plase sou chak kòd gita yo pou kont ou. Pa bliye, Konsidere sòl, re, la, mi tankou se kòd gita bas e konsidere mi, si, sòl, re, la, mi tankou se gita akonpayman ou gita solo. Poz. Ya, anye, difè ke mwen te fin mete tout nòt mwen yo kounye la, e, men kijan li vin ye kounye a. Apati de premye a, nou konnen tab damoni ke m te ban nou deja a, e pa tab damoni an non, eskize m, e gam kwomatik la ki gen 12 endemiton an, atravè li menm mwen jwenn tout nòt mwen yo. Kounye la, pa bliye nou t ap konsidere 4 nòt sa la, kòd sa tankou pou bas. Pou bas, epi nou konsidere tou le 6 nòt sa, tou le 6 kòd sa pou gita. Epi kounye a, si m bezwen fè do, m konn kote pou m fè do, nan bas. Si m bezwen fè sòl, m konn kote pou m fè sòl. Si m bezwen fè la, m konn kote pou m fè la, nan bas. Ok, n ap pale de bas la kounye a. Si m bezwen fè fa, m konn kote pou m fè fa. Ebyen, chak nòt sa yo, yo pral reprezante tonik lè m fè yon akò an gita. Alò, se la nou mete fen nan videyo a, e nan lòt videyo ke nou pral genyen yo, n ap kapab genyen akò kounye la. Nou pral fòme akò sou gita, e nou pral konnen kijan nou kapab pozisyone men nou pou nou fè akò, ni pou gita, ni pou bas, e nou pral konnen tou konbinezon chak akò yo, kijan yo pral plase sou piyano a. Alò, a swiv, se te Maestro Josner, bon bagay, e m swete nou kapab like videyo a, pataje l, e Bondye va beni nou. Amèn.